Wi, se verite. Sèl fason pou reyisi ane 2023 sa, se sispann fè pwojè. Hey guys, salye nou, Give Entrepreneur, kòman w ye? M vin pataje videyo sa ansanm avè w, prete atansyon. Sa fè lontan w ap plede fè pwojè. Pa bliye an 2000 ou t ap fè pwojè, ou t ap di 2000, ane 2021 k ap vini an w ap fè tèl bagay. Ou nan 2021 pase, gade w gade w wè 2021 pase, ou pa reyalize l. 2022 antre menm bagay la. Ou pral pran 2023 la. M ap di w pou w reyalize yon rèv nan ane 2023 sa, sèl grenn e inik fason ke ou kapab fè se sispann fè pwojè. A Givenson, kòman m pral fè viv san m pa fè pwojè? Kite m di w. Pwojè sou pwojè, se tankòm yon chat k ap plede fè rèv l ap manje zaboka. Ou pa kwè sa? Paske a chak fwa ke w ap fè pwojè, mèt sou yon pwojè, ou p ap janm reyalize yo. Poukisa? Paske tank ou fè pwojè e tank w ap gen bèl pwojè nan tèt ou. Kite m di w, ane 2023 sa, si w vle fè siksè reyèlman, se kòmanse mete men w nan pat la. Kòmanse sispann fè pwojè, pase an aksyon. Kòmanse poze aksyon. Paske a chak fwa ke w ap plede fè pwojè, mete la, fè pwojè, mete la, ane a ap kouri, ane a pa kanpe. Men pwojè w la kanpe. Rèv ou a yo kanpe. Ebyen, si w vle reyalize rèv ou a, kòmanse sispann fè pwojè, kòmanse pase an aksyon. Si se yon kou w te bezwen aprann, antre al aprann li. Si se yon bagay ou te bezwen fè, si se yon kay ou te bezwen monte, si se yon viza ou te bezwen, kòmanse al anbasad la, al chèche viza. Menm lòske w pran refi. Youn nan bagay nou genyen kòm lakay nou, nou menm jèn, se paske nou pè, nou pè fè erè. Kite m di w pa gon moun nan mond sa, pa gon moun ki egziste, pa gon èt imen k ap viv ki pa komèt erè. Anpil fwa youn nan bagay nou fè se paske nou renmen pataje erè nou avèk moun. Ou konnen li mye pafwa lè w kenbe erè w, ou konsyan ou di tèt ou, I'm sorry Givenson. Mwen dezole Givenson sa m te fè a, m p ap fè l ankò. Ou di avèk tèt ou sa, ke w al pataje sa avèk yon moun. Paske anpil fwa ou konnen moun w al pataje sa, se yon zanj ke l ye. Se nan twou l ap lage w. Li enpòtan pou w aprann rekonèt erè a. Konnen ke w gen tò. Monchè m pa t reyisi sa, se paske m te fè tèl bagay. E m ap di w sa nan envestisman sitou. Pou w kapab konèt mache a, pou w kapab pran pye nan mache a, ou bezwen fè anpil erè. Pa gen okenn moun, pa gen okenn moun k ap viv sou latè ki fè siksè, ki rive pwofesyonèl, ki rive yon bagay nan vi sa a ki pa komèt yon erè. Si w bezwen rive, aksèpte ke w ap komèt erè jodi an pou w kapab korije oubyen pou w kapab konn kisa pou w fè demen lè tèl bagay ap vin anfas ou. Yow, erè la pou tout moun fè. Sa ka rive w toujou fè erè, men m ap di w sispann fè pwojè met la. Youn nan bagay nou konn ap fè anpil fwa, nou pa vle mete men pou nou kòmanse yon pwojè. A si m fè l konsa, m p ap fini l. Non, fè l. Mye vo l pa fini, men ou te kòmanse. Nan mitan wout, w ap aprann. Nan mitan wout, w ap gen anpil eksperyans. Lè w pral rekòmanse yon lòt bagay ankò, se pa menm eksperyans la w ap genyen. Si w pa janm kòmanse, w p ap janm gen eksperyans. M vin di w ane 2023 sa, se pa ane pou w ap fè pwojè met la, men se ane pou w ap pase an aksyon. Si w vle reyisi rèv ou guys, kòmanse pase an aksyon. Si w vle reyisi, kòmanse pase an aksyon. Sispann fè pwojè mete la. Bondye pa fè pwojè met la. Bondye kanpe l wè, li wè merite limyè, li di ok la limyè swa, la limyè fi. Li wè merite tèl bagay, li separe syèl avèk tè. Li wè Bondye, yo, m vle pou w gen Bondye anndan w menm. Kapasite de Dye a, kapasite kreyatè a, kapasite Bondye genyen pou l kreye a, se menm li menm ou gen anndan w tou. Men w gon grenn bagay k ap bare w, sè ke w pa vle pase an aksyon. Se Give Entrepreneur, m ap mande w pou w abòne avèk paj YouTube la, avèk paj Facebook mwen an, tou de se Give Entrepreneur. Guys, ede m, ede m grandi paj sa. Paske rèv mwen, se pou m ede kominote jèn ayisyen yo pou yo sispann rete tann, men pou yo pase an aksyon. Sispann rete tann, pase an aksyon. M t ap reflechi yon nèg ki konn fè lanmè. Ou gon bon kannòt nan men w. Ou gon bon file nan men w. Ou ka reyisi vi w avè l. Ou pa bezwen fòk se moun lòt bò pou w ap tann non k pou ede w. Ou se yon chofè. Ou ka pran machin ou travay sou wout la. Se lè w rive aletranje ou pral wè ke an reyalite se nou k t ap grennen tenten Ayiti. Nou gen jaden nou n p ap plante yo. Nou gen yon bann bagay nou p ap fè yo paske n ap tann moun aletranje pou ede nou. Guys, ede m grandi chanèl sa tanpri. Tanpri ede m abòne avèk chanèl la, mande yon moun pou l pataje l, mande yon moun pou l abòne avèk li ki se chanèl YouTube la Give Entrepreneur, paj Facebook la ki se Give Entrepreneur. Isi a nou pale de siksè, de biznis, de Bondye, de lajan. E sa n pale. E se bagay nou pale avèk jèn yo kòman pou yo aprann metye. Ki metye pou yo aprann nan moman la ki pou fè yo fè gwo lajan nan tèl peyi, nan chak peyi yo ye. E aktyèlman la, m gen yon metye pwofesyonèl m pral pale nou de yon peyi la, m ap fè rechèch sou li. Si w bezwen al nan peyi sa, men metye pou aprann lè w rive, ou p ap soufri. Ok guys, I love you, kenbe fèm.